Madanm, sa w gen la? Ah, m pa bon menm. Sa w genyen? Pitit, e pa yè swa m kouche sou atè a, sou kapèt la, m pran sèl so kapèt. Kisa? Oh! Hee, men koze. Madanm, ou tris tou wi, sa w genyen? Ah, pitit, gen pawòl pa gen bouch. Sa w genyen? Koze, sè m, koze. Men kisa l ye, pitit, ou tris konsa? Oh, oh! Te kwè se telefòn mwen k tonbe nan bokit dlo pitit. Tout moun sou kontak mwen yo neye. Pandan n ap pale la mesye dam, prete m 25 goud. Oh, 25 goud. Sa w pral fè avè l? Sa pou fè 25 goud? M bezwen 25 goud pou m al achte yon krezi klou pou m kole yon 10 goud m gen 2 goud. Eskize. Ave, mwen menm depi maten m poko manje la. E vant nou twò plen, bouda nou twò plen. Ou bay youn, li bay youn, li bay youn. Lanmèd pou nou tande mezanmi. M pa kapab ankò. Chè ba nou youn ti blag. Bon sa ki nan ki Kounye a la ba yon ti blag. Ah, vini, vini ale. Sa fè moun la? Konsa pou misye konsa. Ah, se pa bon menm.